sa, cheri? Ki bò w fè kou la? Ah, cheri, m t anvi wè w epi m fè yon fason m rive pou m wè w malgre m pa gen tan. Ey, ti manmi, mwen de jou an jou se bèl w ap vin pi bèl. Ah wi, cheri, ou sou kè m, bebe. Ou kwè sa? M gen anpil pwojè, men a kondisyon, m pral poze yon ti kesyon, fò w ka reponn. Ok, tankou kisa? M vle w pou kenbe diyite w, pou tout sa m gen pou ou yo ka ateri de. Wi cheri, se yon devwa, m ap fè sa, papi. Ou kwè? Ou pwomèt mwen sa? Wi cheri. Depi w di l, bebe. Wi. Espesyalman pou mwen. Pwomi. Dolores swete m. Wi cheri. Enben cheri, m pral ale wi bebe. Paske m gon bagay m pral fè, men wi. Cheri, m ap rele w lè ke n ap vini pou n fè yon bon tan, m ap gentan di w sa. Ok, ti manmi. Dakò cheri. Depi w di l. Enben ok. Je t'aime. Se de maten m poko fè yon goud non, sa k pase? Ni mwen menm tou mesye, m poko fè menm non. Mwen 3 kout tèt m fè wi. Oh. Kòman m mache manje pou a? Nou pa gen moto nan men nou? Pa gen de wa men. Oh, mwen m gen moto nan men m, m gen moto nan men m. Pa gen menm moto. Sa n ap di la mesye? Sa n ap di la? M pap tande nou non. Se toujou ba. Sa krèk twòp menm. Se toujou prese. Se yon vye nèg pa menm fò menm nan. Oh. Repoze an pè. M konn sa, m konnen nou rayi m atè a. M konnen, m konn sa, m konnen nou rayi m atè a. M konnen, m konn sa. Sousou. E, oh. Yo, e li menm, m. Oh, gen. Gen kolòn ba, respè. Ba, cho, sa gen, ba gen kay la, non? Sa pou mwen la. Ah, ki bon sa, ou serye, n ap bouje, n ap frape. Ah, ki bon sa, bon m di w, pa bay se, sa ki la, m tris, bay. Non, m poze. Poze. Pa bliye w ka m lopital, non? Ye, depi m ap pase la. Ah, e sa m konnen. Ah, an menm tan tou mwen, m ap fè tchèk pa m nan la, ou konn sa m vle di w la. Pandan w ap pale a, tou m tou rele. Anben, se toutalè pou yo, m pa pral bay sa, m p ap twò rete non. Ou pa rete? Non, men fò w konnen fò m tcheke pa m yon bagay. Ou pa rele sa m ap tann. Fèt, bèt la gen menm. Pale, yeah. Alo, mon amour. Sa k ap fèt, baby? Anfòm, baby, ou menm? Ya, tout bagay sou kontwòl. Ou konn poukisa m rele w la? Ya, gon pwogram k ap fèt pi ba a nan estazya la, m pa konnen si w ka akonpanye m. Oh, chéri. Kounye a la w di m sa? Ou konnen, bebe. E mennaj mwen, m konnen w ap prè pou mwen. Menm ke m di w sa kounye a, w ap prè pou mwen. Ebyen ok, kòm se ou, m p ap refize. A kilè pwogram sa? Ah, ebyen ok. Dakò, mon amour. Se bon. Alo, chéri. Wi, kijan w ye, bebe? Ok, tande non, chéri, m bezwen w, wi. Pou yon sèvis m t ap mande w. Yon zanmi m jodi a k ap fete, m t ap mande w pou w al depoze l non. Ebyen ok, a 2 zè wi. Wi cheri, w ap vin chèche m lakay la ki kote ankò? Ebyen ok bebe, m ap tann ou. rakonte w tout mizè m ape pase pou lanmou nou kontinye. Malgre move jan paran, zanmi, fanmi m toujou menm jan paske se avè w mwen vle rete. Move lavi pa fè m pè antre ta soti bonè, travay di m pa gen pwoblèm ak sa baby. Bò kote m ou s on ewo, tout lòt nèg mèt fè zewo si se ta pou fanm sa tande. Ou se solèy, ou se chalè ki chofe kè m. Se melodi m, enspirasyon, ou se tout sa m posede. M sèmante devan Bondye pou m ba ou kè m. Pou lanmou nou ka grandi, pou lanmou nou ka fè riyè. Renmen w, renmen w, renmen w, paske m renmen w, renmen w. Sa rèd amò Mike Paul. E tout nèg ap pale de li. E fanm se pou mwen wè l avè m pou n ap fè lago de li. Fè ti jwèt nou an kachèt. Si m son zam li se gachèt. Ou byen pase. Paske m renmen l avèk kè. Sa pa sa pandan misye vin sou sijè sa menm. Konsa tou m gen yon zanmi m ki rele Ti Kala Grand. Kraze m. Sa vire lòlòj men frè. Monchè, wè pou ta wè bagay sa menm. Misye fèt tou damou. Ah, monchè, bon e pa si w konn sou menm. Bon konnen m konn bwè menn. Ah wi monchè, gade je misye, wè wè l konnen. Ah mesye, bon konnen m konn bwè mesye, m konn bwè mesye. Oh, chérie, kiyès ki vini? Kòman ou pa konn kote m la? M konn kote m la pou tout lontan. M pran nan pwèl poul. Kòman sa? Esplike m. Sa fanm nan ye menm? Kòman fanm nan? Fanm sa ye menm? Mennaj mwen an, Tika. Li menm? Wi. Mesye, antouka, regle bagay nou antre nou menm. Mwen m pa ladan. Sa w fè la? Vini monchè, pa kite m pou kont mwen menm. Wi cheri, kòm m te di m bezwen moun nan. Ou sonje dènye moman n te pase a? Wi. Ebyen, m nan fen mwa, m pare règ mwen. Oh, ou pare règ ou, sa w vle di pa la? Sa vle di m ansent. Ou ansent ebyen m ap vin di sa. Sa vle di, hey. Ou nan rèv? Non, m pa nan rèv, m ansent. E pou m ansent se avan m te pase moman m te pase ak cheri pa m nan. Ay fout. Sa vle di ou pa admèt ou okipe l? Okipe. Ou p ap okipe l? De tout fason, jan w vle la w ap okipe l tande. Sèl sa m te ka di w, kanpe oswa kouche w ap okipe l. Ebyen ok. Talè, sa m tande la? Sa w tande? Jan l vle a l ap okipe l, kanpe oubyen kouche. Sa w ye pou misye? Poukisa kesyon sa? Sa m se pou ou? Oh oh, on konplo n fè, m pa E ou menm frè, sa mwen se pou ou? E ou menm, sa mwen se pou ou? Antoulèka, degaje nou mesye, nou ale. Hey, hey, Sa misye ap di konsa? Sa m ap di konsa? Jan m te fè w konfyans menm. M pa konn sa w ap di non frè. E kounya m wè nèg ou vire tounen. Vire m nan lanmou tande. Wi. Se kiyès? Oh, cheri vin non. Koko. Sa k pase cheri? Anyen, anyen, m pa vin la wi. Cheri ekout, mwen tande sa k pase an sèt, se ke se tan m pa gen ki fè m pa gen tan rive kote w. M pa konn sa pou m fè non. Pa konn sa menm kò mwen. Ah, ou konnen m la, pwoblèm k ap fin avè m. M pa konn sa pou m fè. Ok, kisa w deside fè nan ka sa menm? M pa wè sa m ka fè non. M pa ka di paran m sa. Ok Camille, ou pa t ka panse sa depi avan, jan m konnen w entèlijant, kòman w fè kite yon bagay konsa rive w? Ou konnen jou malè a sè m. Ou pa t panse ke w te ka tonbe ansent osinon yon maladi, m pa konnen kèlkonk. Antouka, kisa w deside? Cheri ekout, mwen pa ka di w jete l, sa ka rive se ka dènye timoun Bondye t ap ba ou. Bon, oubyen tou gen dwa al eseye retire l tou sa ou mouri. Men kisa l ap okipe l? Depi timoun nan fèt, l ap okipe l kanmenm. Kwa sove kòkòt. Nou menm jèn fi ayisyen nou gen defo pou nou alèz nou wè se pou n avèk 5, 6 nèg, kounya la ou pral aprann kenbe dinite w, ou pral konnen ke pou gen yon sèl nèg pou fè vi w. Antouka ma chère sispann kriye, sak fèt lan li fèt nèt, mete fanm sou ou kounya se pou chache yon travay pou fè pou leve timoun ki nan vant ou an dakò cheri? Ok sista, m ap tande w. Apre sa cheri konnen m ap toujou la pou ou e m ap ede w jwenn djòb la dakò kòkòt? Ebyen ok kòkòt. Bon mwen p ap ka rete non. Mèsi paske w toujou avè m. Ebyen ok cheri, ou konnen m ap toujou la pou ou. Ebyen ok kòkòt. Bon m al mete w deyò cheri. Paske.